On nèg ki sanksyone m paske m ap defann peyi m, donk se la bòn nouvèl. On nèg ki sanksyone m paske m ap chèche dlo, se la bòn nouvèl, piske mwen menm m ap chèche dlo anlè, si lapli a tonbe m ap kapte l, si rivyè a pote l, m ap pran l, e si e anba tè tou m ap fouye pwi pou m al chèche l. Donk m tèlman bezwen dlo, se agrikilti m ap fè. Donk si yon nèg sanksyone m paske m ap chèche dlo pou fè agrikilti, c'est la bonne cause, c'est pour la bonne cause, c'est une bonne nouvelle. Donk mwen m panse Abinader, kankou m toujou di sa, misye se yon panpan k ap pran de desizyon ki pa konnen ki konsekans yo, k ap fè de deklarasyon ki pa konn konsekans yo. E m pa menm kwè ke misye ap fè yo de pa li menm. Yo voye l. Donk nan sans sa a, m pa twò care de sanksyon misye dayè. M pa gen anyen lakay li. M pa abitye viv strikteman de lakay li. Mwen se nèg ki toujou gon sousi. Se Ayiti cheri m mwen konnen. Mwen pa gen dwa twoke l menm si y ap ban m dyaman depi m piti. Donk m ap kontinye travay pou peyi m. Sanksyon sa pa di w anyen? Sa pa di m anyen. Bon, peyi serye mèt pran sanksyon kont mwen, sa pa deranje m. Kòm yo di, les Américains sont les pays, Lèzetazini se yon gwo peyi serye. Si Lèzetazini, ou konn sèl sa m gen nan tanperaman m, m pa yon nèg ki renmen mache kay moun. M tèlman lokalis, menm Okap, m tèlman lokalis, menm Okap, m pa konstwi. M pa, Fòlibète a 5 kilomèt de mwen la, Wanament a 2, 3 kilomèt de mwen la. Pozisyon m klè, kote w wè m, kote w wè m envesti a la, se nan katye kote m fèt, kote m leve. Tèlman m se yon nèg ki lokalis. M pa ta di w m ta gen kòb mwen, m ta pral achte menm yon pye sitwon Sendomeng. Donk sanksyon Abinader yo regade Abinader, pa mwen menm. Se pou anpil otorite sanksyone ou menm, se premye sanksyon ou pran? Anpil fwa m tande, Jackson ou pale twò fò, m ap fè entèvyou la. Sanksyon peyi etranje, se premye fwa ke genyen, se premye fwa genyen de peyi etranje, se premye fwa peyi etranje wè m kòm yon pwoblèm. Se premye fwa, se premye peyi tou ki wè m kòm yon pwoblèm, piske mwen pozisyon m toujou klè, m pa janm fè anyen an kachèt. Men, bravo pou yo, paske se nòmal. Yo sanksyone w pou dlo, yo pa sanksyone w pou lòt bagay. Wi, m twouve nèg yo kòrèk. Piske, tande, si nèg la anfas ou, epi li wè w ap degaje w pou w sòti, se nòmal pou l kapab peze w. Se anfas ou li ye. Pou sa k fè nou wè senatè a, lè n kwaze avè l pa bò isit, li toujou ap travay, li anba jaden e li fè tout afè l bò isi a. Sa k esplike sa? Li gon mizik ki di grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo. Mizik la pa fini, mwen m ta renmen fini l. M ap mande sa ki vivan yo sa n ap fè. Donk kòm mwen ret vivan, sa ki mouri zafè a yo, sa ki vivan yo, mwen m ap travay. Tu vois, grenadye alaso, sa ki vivan yo, sa n ap fè. M ap fè ce qu'il faut paske nou gon drapo tankou tout pèp, nou gon patri pou n defann. Si w vivan, se mete men pou defann patri w. Nou pral poze yon kesyon ke nou pa reponn, si w vle. E Dominiken sanksyone w paske ou ap fè kanal, e w se youn nan inisiyatè yo selon sa nou aprann. Ò, yo fè konprann ke, anpil moun fè konprann ke se Dominiken k fouye pi pou ou, yon fason pou yo ka fè kanal la. Bon, moun ki fè jan de rimè sa yo, mwen menm se nèg ki abitye a rimè. Rimè a fèt pou l kapab mete ou an difikilte. Donk yon rimè, se vre mwen gen de pwi ke m fouye nan abitasyon m kote m fè agrikilti. Se dominiken ki vin fouye yo pou mwen. Majorite moun isit, yo gen tè yo laboure, se dominiken ki vin laboure yo pou yo. M pa wè ki pwoblèm ki te genyen ke m fè dominiken fouye pi mwen, nèg yo vin travay, m peye yo fè travay yo. M pa konn nan ki kontèks ke yo di l. Men m twouve se trè idyo kon moun di Paske dominiken fouye pwi mwen, m pa bezwen lapli. Paske lapli tonbe, m pa bezwen rivyè. Si se dlo m ap chèche, m bezwen tout. E dominiken pa vin rann mwen sèvis, dominiken pa vin fè m kado. Dominiken vin travay, menm jan se dominiken ki monte izin mwen an. M pa t menm konnen ki dominiken ki ap monte izin yo, si se te de moun ki travay nan sèvis dentelijans dominikèn. Ils ont tout raconté à leur patron. Tout demach yo fè la pandan y ap monte izin nan, chak jou, Abinader est au parfum. Se sa k fè l vin konnen yon seri de bagay de mwen. Men sepandan, m pa konnen nan ki kontèks yon nèg di l. M pran sèvis nan men Dominiken yo, menm jan m peye yo. M pran sèvis nan men Chinwa, menm jan m peye yo. M pran sèvis nan men Taywanè, menm jan m peye yo. Donk, alò pou sela, yon nèg ou lage sa a nan lari a kòm yon son negatif, ke m gen moun sa yo k travay pou mwen, se sa k fè m pa vle kanal. Alò m pa vle kanal epi m ap inisye l, m ap depanse kòb. Se mwen ki depanse yonn nan, yonn nèg ki depanse plis antanke jèn sitwayen nan zòn nan, nan kanal la. Bay manje, bay bako lodè m pandan 2 mwa, bay lajan, ankouraje, fè dis, fè dat. Men ou konnen, nèg yo, yo gen vizibilite yo y ap chèche politikman. M ap wè kote yo prale. E, donk, enfòmasyon sa ou voye jete? Voye jete de revè de men, paske o fon, se de rimè. E se sa k fè m gen enpresyon Abinader fè bokou plis de byen pou mwen ke de mal, paske o fon, anpil peyizan vin di men si Abinader sanksyone misye, se pa yon teyat. Li sanksyone l paske, e Abinader di yo menm ke il sanble ke kanal la se mwen menm menm ki finanse l. Abinader pa gen yon vokabilè ki twò bon. Si l te konprann, li ta di manniganse. Paske mwen m pa gen kòb pou finanse l. Men m ka manniganse l. Yo, selon anpil enfòmasyon nou rive jwenn, gen moun ki di se Jovenel Moïse ki te kòmanse avèk kanal sa, men yo fè nou konprann ke ou se youn lan inisyatè prensipal ki te vini avèk ide kanal sa. Ban nou yon ti esplikasyon de kanal Wo Maribawo. Wo e Ba Maribawo. Kanal la, li inisye avèk Michel Martelly. Men byen antandi, se Jovenel ki te nan Agritrans, ki te gen kontra pou reyalize l, pou travay ladan l. Donk, se te sou gouvènman Martelly ke Martelly te inisye mouvman an, paske tou senpleman te gen yon demann de sa, e te gen yon istwa dèyè li, epi ministè a la peyizanri te gen an chaj pou te bay, men mwen menm anpil peyizan, se mwen menm avèk yo ki te chita, se mwen ki te seleksyone tou ki peyizan ki pou al nan palè nasyonal, ale nan rankont pou te kapab fè, se yon bann demach. Donk sa vle di ke nèg sa yo se de nèg ki la, ki ka temwanye w ke lè m rele yo, m di yo mesye nou pral Pòtoprens, m envite yo, mwen gen yon envitasyon pou desann al regle tèl bagay, tèl bagay. Donk tout moun sa yo, se de mouvman ki te fèt pandan ke Agritrans te gen pou l fè kanal la. Men li pa gentan rive fin fè li, lè l vin kandida a la prezidans, se lè l vin prezidan, li gen de kontrent diplomatik sèt, paske la Repiblik Dominikèn pa t janm dakò depi lè Michel te angaje l jiska jodi a, yo wè yo afiche yo vin a lame pou yo di yo pa dakò. Yo konn menm vini avèk lame nan kote, nan chantye kote n ap fè travay kanal la ann Ayiti pou yo, pou evakye enjenyè yo, pou di yo pa ret la. Tu vois? E pa gen moun ki ka mande yo koze. Donk, se pa yon bagay ki fèt an kachèt. Men sepandan, kanal la gen yon istwa, kanal la gen yon pakou, gen yon nonb de tan. Epi kanal la, gade byen pou wè, kanal la se yon mo. Kanal la se yon mo. M ta pran yon ti egzanp ba ou. Si w gen yon jeneratris ke w pral ploge yon plòg sou li pou alimante kisa? Yon kay oubyen se jis ou voye kouran an pou al kibò? Si w kay ou pral alimante ou pa amenaje l, ou pa konn, ou pa fè elektrisite ladan l, twalèt la pa ranje, chanm nan pa ranje, galeri a pa ranje, kote ou pral ak kouran? Kanal la, gade byen pou wè, kanal la sonnen kanal. Men fraz ke kanal la retwouve l anndan an, c'est pour l'aménagement de la vaste plaine de Maribawo, ki gen 12 000 hectares de terre, e si w gade kanal la, dimansyon l, ou gen anpil bagay pou w aprann dans le futur. Men qui vivra verra. Men moun yo toujou di se 3000 hectares de tè. Non, ou gen 12 000 hectares de terre isit anwo e ba Maribawo, men 2000 sèlman an eksplwatasyon. Sa vle di ke se yon zòn ki gen yon grann potansyalite pou travay e pou fè diri. Anvan n avanse, ou pa panse kanal la, ou wè tout moun ap mete men nan pat la pou yo wè kòman l kapab fini, ou pa panse pi gwo moun ki ede nou plis la se Abinader li ye? Evidaman, paske se li ki genyen de deklarasyon avèk yon konpòteman ki reveye la konsyans nwa. Men la konsyans nwa, yn fwa reveye, fò n veye pou ke li pa, kankou m ta di w, yon bagay ki gagote. Paske se pa kounye a konsyans nèg ap reveye. An 1803, konsyans nèg te reveye, nou fè batay de Vètyè, li gagote. Nou fè plizyè evènman 7 fevriye, li gagote. Jodi a ankò nou ka fè kanal e li gagote. Sa depan de jan w apwoche l. Sa depan de jan ke w jere l. Kòman w wè travay nan kanal la? M espere yo, m swete tout moun bòn chans e mwen menm mwen swete tou franchman paske nan m ap tann dlo a, si w gade la w wè m gen prè de 25 ekta de tè an diri k ap griye se paske m pa gen dlo. Donk m ap fè pwi, m ap fè enstale sistèm solè, m ap tann lapli pou ke m jwenn dlo. Donk tout peyizan yo tou bezwen dlo. M espere ke kanal la pote yon solisyon a pwoblèm dlo ki genyen nan plèn nan. Kòman w wè yon tèl bagay konsa kòm lame dominiken an vini sou fwontyè a tou pre kanal la kote yo rele ajan bsap yo epi yo di yo kite espas kote y ap sekirize kanal la pou yo ale. Kiyès ki rele ajan bsap yo? Nou te wè te gen kolonèl lame dominikèn nan ki te vini. Donk, BSAP la pa yon enstitisyon ki travay avèk lame dominikèn, nèg yo oze. Men sepandan, si yo di sa, se pou nou atann nou, paske lè ou wè lè w ap fonksyone avèk moun, gen de desizyon ou pran ki gen de konsekans. Donk, konsekans yo, fò w konn analize yo. E se sa k fè ke la vie commune est faite de concessions réciproques et de sacrifices permanents. Donc, il faut savoir quand il faut faire des concessions, quand il faut faire des sacrifices, parce que quelle que soit la situation, vivre ensemble, se yon metye ke ou pa janm gradye. Èske nan zòn bò isi a ou wè vrèman, senatè, nou nesesite dlo a kanal la? Ah wi, evidaman. Evidaman, nou bezwen dlo e nou bezwen de bagay ki serye. Si w gade byen dimansyon kanal la, se yon ti bagay tou piti. Kantite dlo nou bezwen an, nou bezwen gwo dlo. Sa vle di ke nou pa sèlman bezwen yon priz sou Masak, nou bezwen amenaje tout rivyè nou yo, nou bezwen fè baraj, nou bezwen fè yon seri de bagay pou ke nou jwenn dlo an pèmanans. Sa vle di sèl rivyè Masak p ap kapab alimante tout pèn nan? Non, non, yon priz de kanal sou rivyè Masak, menm si w ta fè tout rivyè Masak pase nan plenn nan, li gen dwa pa sifi si nou pa byen amenaje. Non, pèp la di 11 n ap pran menm jan an Sendomeng. Yo te mèt pran tout, si yo pa amenaje kote l pral pase, kijan l, si pa gen yon amenajman ki fèt nòmal, si pa gen yon etid ki fèt pou Duvalier te pale de irrigasyon de vas plaines de Maribault. Donk, irige, kontwole le système hydraulique d'une zone. Se pa yon bagay, kòm m ta di w, ki pran yon kanal. Li pran des idées, li pran des grandes têtes pou fasine. Men nou wè genyen priz sa ke Dominiken yo te pran sou nan rivyè a, ki te bouche, men nou wè y ap fè, y ap netwaye, fè amenajman ladan l pou yo kapab, yon fason pou yo kapab rale tout dlo a. Èske w panse otomatikman yo fin fè kanal sa, piske nou wè y ap fouye l pi fon, ke yon Dominiken te di ke y ap pran tout dlo a nan rivyè Masak la, yon fason pou nou menm nou pa jwenn dlo nan kanal la? Konfli, konfli dlo gen sa nan plizyè peyi, gen le Nil pa egzanp, fleuve du Nil ki poze de gwo konfli, gen de peyi pa egzanp Etyopi ki gen peyi vwazen l tankou avèk Lejip ki gen de gran flèv ki poze la, rivyè se bagay ki pote, ki konn fè de gran konfli antre de peyi lè y ap separe yo, se sa k fè gen de konvansyon, gen de trete ki di w kijan pou w manyen l. Ni la Repiblik Dominikèn ni Ayiti kondane a sèvi avèk rivyè Masak. E ki sa k on rivyè? Yon rivyè s on pwen, s on chit dlo ki sòti nan yon pwen ki gen yon pakou natirèl. Sa vle di ke ou pa fè rivyè. E se sa k fè si w detounen yon pakou natirèl yon rivyè, si l lakay ou se pou ou l ye, it's ok. Men si l se pou sèvi de repiblik, ou fè l de konsè avèk lòt repiblik la, paske fòk nou fè yon etid ki pou pèmèt ke nou tou de kontinye jwi de trajektwa natirèl dlo sa a. Donk li sot nan yon pwen, li travèse, li gen dwa rantre lakay ou. Lè l rantre lakay ou an, sa pa ba w dwa pran tout. Li rantre lakay li, sa pa ba l dwa pran tout. E lè l fini, l al tonbe nan lanmè. Finalman, lè l rive nan lanmè a, l pa pou pèsonn ankò, se pou ranfòse lanati avèk dlo ki genyen. Men Abinader di se yon rivyè prive l ye. Non, l pa ka di sa. Li konpòte l konsa paske l se yon panpan. Se sa lekspresyon de panpan. C'est ce qui explique le mot panpan. Yon panpan fè de deklarasyon, pran de desizyon san tenir kont de sa ki gen kòm repèkisyon. E yon panpan, si w bon, si yon panpan ba w yon kalòt, ou remèt li, lapolis se ou y arete. Paske ou pa gen dwa fè yon timoun sa. Ok. Jodi a kòman senatè Jacques Sauveur Jean wè ti mesye Bsap yo nan zye l? Mwen toujou wè tout Ayisyen ki gon sousi de pwoteje lanviwònman, de pwoteje peyi yo. Mwen menm mwen toujou kwè. Mwen menm se nèg ki fanatik lame Dayiti. Papa m se militè l te ye. Sa vle di papa m se yon ansyen ofisye lame Dayiti. Donk mwen m se nèg ki fanatik lame. M tèlman fanatik lame, gon sèten moman yo te rele m mon jeneral. E m te toujou kòmsi m ta di w abiye an militè. Mwen m pa konprann kouman yon peyi fè pran nesans dans les bras d'une armée, epi lè l fini ankò ou kraze lame peyi sa. Sa vle di ke ou pran manman w ou tiye l. Ou sot anndan vant manman w, men lè w leve ou vin tèlman gwo gason, ou pran manman w ou tiye l. Donk m toujou kont yon moun ki vin eksplike m ke lame Dayiti pa egziste. E nenpòt lè m gen posiblite, se yonn nan peyi k ap gen pi gwo lame k genyen, peyi Dayiti. Paske se premye, premyè repiblik nèg dè tan modèn. Se premyè revolisyon k fèt avèk zam pou li an favè de limanite. E Jean Jacques Dessalines te di l ke l ap fè revolisyon militè lan, l ap fè revolisyon politik lan, men gen lòt revolisyon yo pou n teni kont de yo, espirityèl, edikasyonèl, e se revolisyon ekonomik, tout sa yo rete pou n fè. Men omwen fò n konsève revolisyon militè la e politik la. Ou panse si peyi Dayiti te gen lame, tout frekansite sa ke Non, nenpòt militè yo fè a, vin defile sou fwontyè a anfas mesye Bsap yo, pa t ap fè l? Non, gade, gen istwa nou, nou konn rantre fè, nou konn rantre lè te gen lame, gen plizyè fwa nou fè dè entèvansyon an Repiblik Dominikèn pou sove lil, se pa pou di w se de bagay ki, men lè sa te gen lame, te gen moun tou. Men kounye a la ou wè se moun grangou k ap mache al achte tèt aransò ki gen Sendomeng, se pa, lè nou rantre Sendomeng, nou pa rantre kankou Jean Jacques Dessalines te ka rantre, nou pa rantre tankou jan nou te konn rantre. Men kounye a la, se mouvman tèt aransò nèg ap al achte bagay sa yo, donk sa vin fè ke Dominiken an sa bon jan l vle. Men mwen menm m pa davi. Ok.